Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a la, mwen retounen pou yon lòt ti videyo. Jis avan mwen kòmanse, m ap salye chak grenn moun ki sou chanèl mwen an, ou menm ki ansyen, ou menm ki nouvo, mwen voye yon gwo kout chapo pou nou, mwen salye nou trè trè fò. Kòman nou ye mes amours, kòman nou ye? M toujou gen abitid lè m monte sou paj mwen pou m salye nou tout, an jeneralman m pa vle moun fè jalouzi, m pa site non espesyal, mwen salye tout moun, fanatik fidèl mwen yo, ou menm ki toujou pataje videyo m yo, ou menm ki toujou kite yon mo dankourajman pou mwen, ou menm ki toujou la pou mwen, mwen salye ou trè trè fò. Jodi a la mwen pote yon ti video pou nou mes amours. Video sa mwen vini pale plis avèk fi yo. Gason yo konsène tou men m vin pale plis avèk fi yo. Menm jan map goumen pou gason yo pa fè fi mal e konsa tou nou menm medam yo tou map goumen pou nou pa fè yo tou paske sa pa bon ok. Jodi a la mes amours mwen tap swiv yon bagay ok mwen tap swiv yon sèn ok mwen tap swiv yon sèn mwen di fòm fè ti video sa malgre m konnen gen anpil moun sou paj mwen an k pa konsa ok m konnen gen anpil ki pa konsa men m pote konsèy la si gen yon moun ki te gen ide fè sa pou li pa fèl ok mes amours. E imajinew ou genyen yon mennaj. Mennaj sa a, li ansanm avèk ou, se te bon bagay ki te genyen, te genyen bèl lanmou, bèl karès, bon bagay. Moun sa a, ou pa t ka ranpase li paske moun sa a, ou te renmen l anpil. Malgre l gen dwa fè w mal, malgre l ka fè w rayi l, men m pa wè rezon pou yon jèn fi fè aksyon sa. Eskize m, gon bri deyò. Ok mes amours, m te tande yon ti bri, m te jis kanpe videyo a pou m te ka ranje sa. Ok? Wi, ou renmen ansanm avèk yon nèg, nèg la ba ou tout pawòl ki genyen. Li fè w kwè nan li. Se vre! Li fè w kwè nan li, li ba w yon pakèt abitid, epi moun sa, li pa t renmen w vre, se jwe l t ap jwe w. Moun sa se jwe l t ap jwe ou, epi ou pa t konnen men w te gentan remèt li tout ou menm. Èske l enpòtan si m te renmen ansanm avèk yon nèg pou m pral monte nan M pral monte telefòn mwen pou m ap ekri l de mo blesan, pou m ap voye mesaj bay moun, pou m ap voye mesaj anba pòs moun moun nan fè. Èske l enpòtan pou yon jèn fi rive nan eta sa? Èske l enpòtan pou jèn fi sa al joure moun sa? Ki enpòtans ou bay moun sa? M santi ke moun sa ou ba l yon pakèt enpòtans. Yon pakèt, yon pakèt enpòtans li gen dwa pa t menm genyen lakay li. Ou pran l, ou ba li yon pakèt enpòtans. Mwen menm mwen jije ka mwen wè l li pa bon. M pa konnen pou ou menm k ap gad videyo a, èske jès sa jèn fi sa fè a li se yon bon jès? Èske jès sa li fè a li dwe fè l? Paske moun nan, li te vin nan vi w, li te vin nan vi w, li te ba ou tout espwa, se vre. Li te mete w alèz, li te di w konsa ke, a, mwen renmen w, mwen sesi, mwen vle fè wout ansanm avèk ou, mwen vle pou nou soude, nou p ap janm lage, ba ou de zespwa pou granmesi, men e pa pou rezon sa. Pou ale pou ekri anba pòs moun nan pou ap denigre li pou moun lòt moun ap wè li mwen santi sa raz hein timoun èske nou menm nou menm ou menm kap gad video a èske ou menm ou tap. asepte sa? Èske w ta ou wè ke li bèl sa l fè a? Menm ke w pa nan plas sa, mete w sizanka nan ou ta nan ka sa, èske w ap fè l? Èske w wè l s on bèl jès? M wè l pa bèl, m wè l pa bèl. Medam, sispann desann valè nou. Sispann desann valè nou paske si ke moun nan ba w manti, pito se li ki wont ou ke se ou ki wont li. Moun nan te kwè nan ou, epi ou chita w ap al, ou te yon ti mouton, epi kou relasyon an separe, epi ou vin montre li ki, kòman yo di sa, landyèz? M pa konnen. Ki zenyèz ou ye. Hein? W ap al fè zen anba pòs moun nan, tout moun ap gade bagay sa yo. Bon, moun sa ke pral gade w la, kisa l ap panse? L ap wè moun jèn fi sa, k al fè sa, se yon moun ki dezespere. Paske si ou se yon jèn, hein, ou pa mal fèt, ou pa gen yon pwoblèm, m pa wè rezon pou ou fè sa. Ou konprann? M pa wè rezon pou jèn fi a fè sa. Paske moun nan, li ban m manti. Sa se li menm. Si se priye m ka priye poutèt manti l ban mwen an, poutèt tan sa l fè m pèdi a, m ap priye pou Bondye voye yon moun ki pi bon sou chemen m, m pa ka pral joure l. Èske w konprann sa m vle di w la? Malgre gason yo vrèman, vrèman, vrèman bagay deyò a, yo gen tout taktik pou yo blofe fi, yo gen tout taktik pou yo fè w kwè nan yo, men se pa pou rezon m pa vote sa pou w al joure yon moun anba pòs li. E kite li, kite moun nan, li gen dwa jwenn yon lòt fi, li fè l, sa l te fè w la, l panse l ka fè jèn fi sa li, epi l echwe. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa vle di ke si gen yon moun nan chanèl YouTube mwen an ki konsa, mwen swete nou aranje sa, pa fè l. Si w te gen lide pou te fè l, pa fè l paske w ap monte grad moun sa a. W ap monte l. E monte w ap monte l, paske moun ki pral gade w la, moun ki pral gade mesaj sa w ekri a, li pral di kòman, moun sa a, li dezespere, kòman sa? Yon moun kite w, zafè li, malgre l fè w mal, se vre, men w ka jwenn yon lòt. Hein? Ou ka jwenn yon lòt. Menm ke moun nan te konn ba ou lò ak dyaman, ou pa ka fè l. Ou pral montre moun sa ke w regrèt sa l te konn fè pou ou. Hein? E se lè sa, lè moun sa kite w, se lè sa pou w vin pi bèl, pou w vin pran kò, pou w vin anfòm, pou l wè lè l te nan vi w la l t ale a, sa pa rete w yon mèd. Èske w konprann? Se menm jan gen yon mizik, yon pawòl ki di konsa, m konn tande li, ki di konsa, lontan, lontan mesye yo konn kite medam yo, yo konn mèg nan kriye, epi kounya, yo gra kou vòlò. Men pou ki rezon? Se pa la fin du monde. Moun nan ou ka gen yon esperyans ansanm avè l, li ka gate w, se vre. Men, se pa pou rezon sa, pou mèg, pou demegri, ou ka panse. Men se pa pou rezon sa, pou bagay. Paske si m renmen ansanm avèk yon nèg, li kite ansanm avè m, menm ke l te kite mwen, san m pa t gen, m pa t fè l anyen. Bon, li kite m paske m pa t fè l. M ka konnen m pa t fè l anyen. Li menm li panse mwen fè l. Paske nan lanmou, fòk gen dyalòg. Fòk gen dyalòg. Fòk youn konprann lòt. Fòk youn aprann tande lòt. Hein? Menm ke se yon zanmi m ta ye pou ou, fòk gen dyalòg nan relasyon an. Fòk gen dyalòg. San dyalòg, pa gen anyen. Èske w konprann? Paske depi ou pa gen dyalòg ansanm avèk patenè w la, kòman sa ap fè mache? Non. Fòk gen dyalòg. Gen moun ki pa asepte dyaloge. Gen moun ki pa asepte dyaloge. Men si w pa asepte dyaloge, kòman w ap ka rezoud de pwoblèm? Kòman w ka bagay? Yon senp bagay konn kraze yon relasyon. Yon senp ti bagay kraze yon relasyon ki te ka ranje nan yon minit, li kraze yon relasyon. Èske w konprann? Medam, videyo sa a se pou nou li. M swete ke nou pa fè l, paske moun sa a li pral panse l se yon pakèt afè. Yon pakèt afè l pral, ou prale, se grad li w ap monte konsa. W ap monte grad li anlè. Hein? Poukisa? Pou ki rezon? Moun nan fè m yon bagay, mwen gen kontak li, m ap kontakte l, m ap pale ansanm avè l, li bloke m, m rete nan respè m. Ou konprann? Oubyen si se bagay, mwen chèche yon lòt nimewo, m ekri l, m di l mèsi. Paske m ap swiv li, m pral gade si nimewo l te genyen an, si e bloke l bloke m, paske anpil moun pa fè l. M pral gade si e bloke l bloke m, men si m wè ke, si m wè ke se bloke l bloke m, m ap ekri li, m ap di li mèsi pou ti tan kisa m te gen avè w ki fè w vire do w ban mwen konsa. M ap pale ansanm avè w. Ou pa tande m sa e ou menm, men mwen m fè devwa pa m. M fè pati pa m nan. Ou konprann? Paske, ayayay, timoun. Deyò a, timoun vrèman pyeje nan moman sa. Li vrèman pyeje, pyeje, pyeje. Ou pa konn kiyès pou fè konfyans. Ou pa konn kiyès pou fè konfyans nan moman sa. Ou wè yon fi byen bèl, ou wè yon gason byen bwòdè, byen chèlbè, byen abiye, byen fre, konn pale, santi bon. M konnen nou menm medam yo nou renmen sa. Nou renmen gason ki santi bon, ki fre, ki bo, ki konn pale, ki gen bon langaj lakay yo, ki gen bèl danti, ki gen yon pakèt kalite lakay yo, ki gen lanmou lakay yo, ki montre w ke ou fin renmen, epi tou se pa vre moun nan vin blofe w. Ou konprann? Mwen konnen sa. Men se pa pou rezon sa pou ale joure moun nan anba pòs li. Moun nan te vin nan vi w, ou fè yon esperyans ansanm avè l. Se byen sa. Moun sa li pa fè w mal. Li fè w ou byen paske sa k fè l fè w byen, ou pa t konn moun nan. Gen de bagay ou pa t konnen w aprann konnen. Kounye a la, ou ap pran prekosyon pou pa tonbe nan menm bagay la. Lè yon moun vin sou chemen w, l ap pale ansanm avè w, ou pral aprann swiv li. Ou pral aprann gen kontwòl li, ou pral aprann konn kiyès li ye, ou pral aprann pran enfòmasyon de li. Moun sa l pa montre w paran l, li pa montre w oken, menm yon zanmi li. Li pa montre w anyen, anyen ditou, li pa ba w yon fason ke ou ka asire. Malgre l ka montre w paran l, li ka montre w yon zanmi l, li blofe w. Èske w konprann? Men, w ap al aprann de li, w ap al aprann, ou p ap kouri, ou prale ti pa ti pa. Paske moun sa, depi l pa bezwen w, li p ap rete. Depi moun nan pa bezwen w, li p ap rete. Paske tan w ap pran pou swiv li a, se yon bagay li vin fè, se yon bagay li vin akonpli. Lè sa a, li prale, li p ap rete. Mes amours se fòse map fòse fè video a. Timoun yo pa vle m fè video a. Yap pede, pi piti ap pede vin rele m, pi gran ap fè l kriye, ok. Ebyen mes amours, e se la map kanpe avèk ti tèt video a. Map mande w pa neglije like, kòmante, pataje, kite kòmantè w pou mwen anba videyo a. Pataje videyo a. Paske si gen yon jèn fi ki konsa pou l wè li, pou l pa janm fè sa nan lavi l ankò. Paske moun sa l ap joure a, moun sa l ap bagay la, se pa Jezi li ye. Ok? Ou ka pa chwazi viv avèk yon ex ou, ou pa chwazi zanmi l, men sa pral depan de jan sa ye, m pa wè ou pa ka di moun sa bonjou. M pa wè sa non, paske si moun nan te bon pou mwen, m ka pa nan pale nan telefòn avè l, m ka pa nan de dyalòg ansanm avèk moun nan, ou konprann. Men, yon salitasyon. M wè moun sa nan lari, m ka salye l. M pa wè rezon pou m joure l, paske moun sa, li te bon pou ou. Hein? Ni pou fi a ni gason. Si yon gason ta al joure yon fi, tankou yon lè gason yo pran videyo fi, yo pran yo pibliye li, e sa yo fè, si fi a te voye yon foto pou li, li pibliye li. M wè sa e bagay, e pa bagay moun ki pase menm sou ban lekòl non. Paske gen moun ki pa pase sou ban lekòl ki gen, ki panse fò, ki panse wo. Ou konprann? Paske moun sa, m mèt di moun sa pa t leve kote moun ditou. Ou konprann? A vle di ke se menm jan pou medam yo, piga nou fè sa. Piga nou fè sa. Yon jèn gason renmen ansanm avè nou, li brize kè nou, se te yon plezi. Li brize kè m yon fwa, li p ap brize kè m de fwa. Ok? Li brize kè m yon fwa, li p ap brize kè m de fwa. Se pwen, se tou. Ok? Ebyen ok mes amours, mwen kanpe la. M ap di ou mèsi, ou menm ki t ap gade videyo m nan, ki gade jiska lafen. M ap mande w pa neglije pataje l pou mwen avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Epi, n ap avanse, n ap rewè nan yon lòt ti videyo. Mèsi, mèsi.